Kote nou te ye? Mwen gade nou byen, mwen pa doute. Oh, Zen sa la m ap tann ou la. Eh, eh, zen sa pa mande pou vye linèt non. Timoun, ban m di nou, avanyè pitit m ap mache. M rankontre yon ti gason. Eh, ah, bagay a fè pitit. Oh! Non, m pa kwè. Non, nou pa kont moun pou sa. E moun bay. Ah, li pa mal non. Kòmsi dekri, dekri. Li pa mal, men m pa M pa renmen. M pa renmen. Ban m di, oh, misye te tèlman pale, pitit. Ti gason gon jan l te dwat sou mwen, pitit. Oh, m manke fou. W ap konn koze pa w. Oh, ti gason ki te ban m flè. Oh, sezi, pitit. Oh. Flè, pitit, oh, pitit. Sezi, silvouplè. Oh, sa ki te di, e ou menm, tèlman bay moun bay nou Ah, men ki te bagay ki tonbe. Non, non, pou nou rekonèt li, men depi, non, nou Nou fòn fè ti kapris nou, li pa mal. M ap pase epi tou l frape m. E sa m pral joure l bay sa. Oh, oh, li di m, oh, ban m kèlke tan nan tan w. Depi sou pawòl sa, m bon, m ta wè djaz. Bon, m ta wè, m pa pote. Ey! M gon kote m prale. Mwen menm tou, wi. Bon, nou randevou gen lòt jan. Ya, m gon kote m prale, m pap ka tèlman rete non. M pa konn si n ap rete so. Mwen m pap rete, kòm nou gen lakay nou pou n ale. Mwen m ale, ou gen ap fè pou sa pa di. Ok, cheri. Ap gen lò pou pwochèn zen, m ale. Ok, madam. Bon, ki jan w ye? Ou anfòm? Bon, ou sòti bon maten kounye a w vini? Ah, aprè lage. Bon, m pa janm wè w, m pa janm pase lakay ou, pou se vin nan biwo a. Bon, ou konnen, m te gen yon travay m t ap fè la. Ay papye a m t ap regle pou yon patnè a, m te gentan pase dèyè l, m te vin la. Ou wè, mwen rele m te rele w pou m di w m ap vini. Epi. Toutotan m pa pase wè w la, ou pa pase lakay mwen pou se mete m nan biwo a. E tanzantan m t ap pase. Alò kounye a ou vini ak bagay aplikasyon an tèt fasil la. M ap travay sou li pou m kapab Nou prèske lage. la. Wi prèske. Ou wè bagay yo la, bagay moun, zanmi gentan aktive sou li tout bagay. Mami! Mami! Oh, kot mami? Genlè pa la. Mami, wi? Cheri! Oh, m ap rele w mami ou pa reponn. Kote w ye la? Ah, m anndan chanm nan, m t ap fè yon ti benyen. Ah, ok, degaje w non, ou fini? Ah wi, m fini. Ah, ebyen m nan salon an wi. Ok, cheri. Dakò. Oh manmi, kote w pral ou bèl konsa? Ah ou konnen cheri, okenn kote non. E wi. Ah mwen anfòm wi. Ou anfòm ankò? M pase pou m di w ke yo kòmanse ap mande kòb lekòl. Kòb lekòl la? Wi, se poutèt sa m pase m wè w pa pase lakay mwen epi m di bon m pase. M ta pral di w sa nan semèn nan ki gen yo nou pral kòmanse. Bon, nou pa gen pwoblèm. Konbyen kòb ki te nou te bay? Pa anpil non, 5000. Hein? 5000 pesos. 5000 pesos? Ah, m ap gen pou m chache l pou vin dèyè l sinon. Bon, wi, paske e nan semèn nan yo di nou kapab. Ok, nou pa gen pwoblèm. E lè w ap bezwen li pou ale, ou fè m konnen epi tou m ap voye mete l la pou ou. Men fò pase lakay la wi, pa ka lage m pou kò m, fò pase. M sonje lontan ou te plis pote atansyon ansanm avè m. M konnen w pral di poutèt fi a m renmen an. Wi, M di tou non. M panse ansanm avèk sa. M pral di poutèt fi a m renmen an. Non, fi a m renmen an, pitit mwen. Piga e fi w vin genyen kounya ki. Li pa gen madanm? Non, wi, ou konnen, m pa nan vi a, m pa ka bay fi a plis tan, ou pa konprann, se pi pou mwen, m pa ka bay fi a plis tan ke ou menm petèt jan w panse a. E jodi a menm, m fin bay patnè a bay papye a, m di m pral pase lakay ou. M ta swete sa, m ta swete ou se konsa e pa lòt fi ou genyen, ou genyen lòt fi ki fè, ki fè, ki fè. Depi lè manman m mouri, m te di fò m tann pou grandi, pou m pou m ka gen yon lòt fi. Men kounye a ou jwenn fi, wè nan inivèsite a, wè la ou pral fini bagay, m di fò m chache yon moun pou ede m, ede m nan kay la, paske m pa ka vin la tanzantan, ou konnen ki jan bagay yo ye. W ap tann papa m mwen sa k fè w bèl konsa? Ah cheri ou konnen. Ou vin la menm salye w pa salye m. Ah m bliye sa depi talè m ap rele w m pa jwenn ou ah kijan w ye manman? M byen cheri. Ou soti dat sa m vini m pa wè w. Wi m te soti m t al kot yon zanmi m t al fè kèlke devwa. Kòman jounen w te? Trè byen sèlman m fatige. Fatige? Wi. Ou etidye anpil? Ah pito e te etidye a e devwa tout dwèt mwen tout men m fè m mal. Ay yo anpil pou mwen. Ata ma devwa epi dwèt ou fè w mal. Wi. Ah cheri ou konnen fò w etidye pou w ka pote siksè nan kay la, ou konnen sèl ou gen kòm pitit. Ebyen pou sa m ap fè efò a men aprè sa ah bouke a sa yo. Non cheri ou dwe fè efò a pou tèt ou e ou konn sa w vle devni e pa pou mwen. Se pou mwen ou pap janm ka fè yon gran efò cheri ou dwe fè efò a pou tèt ou. Di m vle tèl bagay m vle tèl bagay epitou w ap atenn a objektif ou cheri. Wi men nou menm tou nou banm plis sipò, si m pat gen moun ki tap banm sipò m te ka dekouraje nan wout, paske mwen menm sèlman m pa tap kapab, konprann manmi. M pa gen pwoblèm non men kòb sa twò long e sèlman lè pou banm kòb yon ka lè nou gen dwa wè w sèlman lè pou banm kòb oubyen avèk lè ke gen yon reyinyon kèlkòt lekòl la aprè sa si m pa pase nan biwo a w pa menm konn. Ok ok map chanje sa map chanje sa map vire bagay lòt jan wap wèm tanzantan kounya ou konprann. M pa rete non. E an bon ok wap fè bagay e fè pa nan pase lòt bò a kapab travay ou konprann fè sa nou kapab e fè manje map pase lòt bò a pase manje ok ok. Dakò. E papa m kote l ye? Ah ou konnen papa w nan chanm nan wi. Ah ok lap dòmi? Mhm m t apèn fè yon ti pen a ze pou li epi tou li rantre nan chanm nan mwen m t al benyen epi li menm li kouche. Li pa t mande pou mwen? Ah wi li mande m pou ou. Ou konnen kijan papa w ye deja. Granmoun sa bouke avè m wi. M pa fè papi anyen papi ap pale kounya li. Non ou pa gen fè yon ti sòti non. Ou pa gen dwa ap di granmoun cheri e papa w li ye menm. Ebyen lè l pale twòp konsa e granmoun li ye a pa manmi. Ah ou konnen sa mach banm di w cheri e manman w m ye. Ou konnen m toujou la pou ou lè papa w ap pale lèd, lè l doute de ou m toujou la pou m defann ou paske m konnen se yon timoun ou ye. Men banm di w, konnen se manman w ye, ou dwe alèz avè m cheri. Si w gen yon bagay w ap trakase, kèk pwoblèm w ap trakase k ap travèse w, se pou w di manman w. Mwen menm avè w m pa gen pwoblèm non. E anplis tou m pa fè anyen. Sof ke lè m al lè m al lekòl, m al wè zanmi mwen, m al nan repase, papi panse lòt bagay. Papi di ke di se ti mennaj mwen genyen. Atò si m te gen ti mennaj m pa t ap di w sa mwen menm. Hein? Ou si ou pa gen yon ti mennaj yon ti gason k ap koze avè w? Bagay sa yo, bagay sa yo pa nan lide m non manmi. M pè. M pè bagay sa yo. Poukisa w pè? M pè. Bon, bon m gon papa la ankò k ap bay pwoblèm. M te ka vin an. Oh! Manmi, ou konn bagay la. Ah non cheri, lè w gen laj pou sa, ou gen mennaj, w ap vin a mennaj ou nan kay la, epi n ap resevwa l byen. Papa m, ou menm ou papa m. Monchè, m gen pou ou papa. M pa kwè non. Monchè, ann rive lòt bò a non papa. M gen pou ou wi papa. Fò n pale wi. Ann al lòt bò a menm. Monchè bon fò vin nan bazar la papa ou depi ou vèm vin nan yo gen 12 mwen sa k cho. Si m di w m ap di w men ou ta tann e mwen k ap di w papa. pa menm pèdi ti kote wè m sot achte boutèy dlo sa e sou wout mwen m te ye la menm, m pa t ap vin nan baz jodi a. Monchè kòmandan, m pa kache w. Men sa k fè? M sot fè yon rankont la, fout. Pa di m bagay malè. Sa k tonbe menm? Si m pa di w pa p konnen. Sa k tonbe menm? Monchè m rankontre yon demwazèl la papa menn. M pa kache w menn. Byen pase. Jodi a m mete pawòl. Mezanmi! Non, kounye a jodi a lage li. Gade. E pandansetan lè w te di m ou te sot avanyè la, ou te wè nan wout la? Non, nou te konn wè deja men nou potko bagay menn. Jodi a m wè manzè mete pawòl. Pawòl! Pawòl! Non men m panse sèl plenyen grangou te konnen sèl ou pa t konn Non, oh, koze tou monchè. Pa kite ke li konnen. Pa kite ke li konnen kounye a. Gade frè m. Si tèlman koze a m pa ka pa bon. Gade. Koulè yon ti fanm jòn oubyen Gade, manzè, m pa kache de di w. Nan fòm mwen t ap chèche l la. Ou konprann? Manzè pa gwo fanm, ni l pa twò seksi. Gade, m pa kache w, bon bagay. Bon bagay. Nan sa k tonbe mwen, ou pran nimewo fanm nan? Kòman m pa pran nimewo a? M pa ta ka pa pran nimewo a monchè. M pa ta ka pa pran nimewo a. E, m ap ba w kanmenm. Sa bagay sa yo antre nou menm si m ta gen timoun lakay mwen li te ka konnen. Men mwen pa pral mwen pa ti bagay konsa. Kouman m pral fè chòk la? Non men e pa paw li ye fòk ou alèz avèl. Li vle. Li pa banm kote. Li vle li pa vle fòk ou alèz avèl. E pa paw li ye. Bon, li tèlman fè m mal la, li kapab dòmi li tande sa m ap di a wi. Kel tande paske m te gentan dil map pale ansanm avèw e pitit mwen ye nou alèz e m pap asepte moun fè w nenpòt bagay. Ou pa dwe fè nenpòt zanmi tou cheri ou konnen kap baw vye konsèy ki pou al voye w fè vye bagay. Non e bon zanmi m gen. Nan semèn sa menm m kwè Mali ap vin kote m, ap vin wè m, ap vin Wi, zanmi an gendwa pa ka gate w men l ka enfliyanse sou ou cheri. Non bon bagay yo ye, bon timoun, menm jan avè m manmi. M pa fè, ou konnen m pa fè M konn Marly, m konn papa Marly men ou pa gen lòt zanmi apa w de Marly? M gen yon lòt tifi ankò. M gen yon lòt tifi men nou pa wè souvan. M pa tèlman jan mwen kole avèk Mali an m pa tèlman avèl paske m pa wèl souvan e kèk fwa nou wè konsa men e Mali ki plis zanmi. Pa gen lòt zanmi ankò non. Ok cheri m kwè nan ou se pitit fi m ou ye m pa ka pral doute sa w di m se li m kwè. Enben ou gen bon telefòn nèf la kounya la. Ou vann lòt la ou achte sa kounya. Monchè, lòt la vann li, m achte sa. Men, lè tifi a wè sa nan men m papa. Sa n ap rive, depi wè nan kounya depi wè gwo telefòn nan men w konsa pa. Bagay rèd men. Monchè men Kelly. Oh, Kelly papa. Sa k gen la papa? Ava non. Nèg la, bon bagay non men, bon bagay non. Bon bagay non. Apa e dlo n ap bwè nan baz mesye, sa k pase? Ah. Bon ou konnen. Ki bagay serye, ki bagay serye misye pral di w konsa? John pa kache, ou bagay serye monchè. Ki bagay serye, ki bagay serye? Wè avan yè menn, lè n te fin rankontre a menn, aprè n te bagay, monchè m fin fon sot nan lari a menn, m pa kache w. M beni. Ak kisa w beni an? M beni. Bondye te sot nan syèl? Monchè, Bondye pa sot nan syèl. Men kòmsi li te sot nan syèl. M jwenn yon ti pitit papa. Non, non, non. Kòb la m t al manje l. Ak pawòl, monchè. Genlè youn kèk egare deyò ak bon sou li. Egare? John, m gen pawòl, papa. Hein? Bon, bann ak di sa la menm. M pa konn sa l ye, m pa konn si se bòn nouvèl, m pa konn sa l ye ankò. Bon an palan cheri, ou pa di m sa w panse de kay la non. Ah, sa pa t vin nan ide mwen non. M renmen l, li pa mal non, li pi bon ke kote m te ye anvan an. Paske la plis gen espas pou sikile pi fasil, ou konprann. Wi cheri, m te wè ou te yon ti jan mal alèz lè w ap antre, ou kwense, epi M pa t renmen l tou cheri. Lè w fè devwa, lè w ta fè yon ti chita, ou oblije kwense. M pa t wè kilè lè m pou lè m. Enben sa fèt kanmenm. Wi. Enben manmi m p ap rete non, m pral fè yon ti benyen la, m santi cho. Men ok cheri. Ebyen, n ap fin pale pita. Dakò cheri, m te kontan pale avè w. Dakò manmi cheri. Dakò. Kisa l di pitit fi a m ye, m byen renmen l. Epi papa a menm pa vle kwè nan li. Ou wè jan m ye la? Ou wè jan m ye? M byen pase la. Byen pase, ou di. Byen pase. E pa pase. Non, men si m konnen w se yon bòs ou ye, se ou k ap jere nou nan bazar la, monchè. Men, ou pa ka di sot byen pase la, ou sa byen pase, ou pa menm pote anyen pou nou, men ou vini di sot byen pase. Nan ki sans ou sot byen pase la? Esplike m. A madanm mwen, wi, papa. A madanm ou sot byen pase? A madanm mwen sot byen pase la. Ou pa janm prezante nou nan baz. Ou wè m ap vini la, ou wè kòman m ap vini, m ap vini de bò, de bò, frè. Non, depi lè m ap vini, m wè bouch ou on ti jan. M ap vini de bò, patnè. Gade, madanm nan pa kite jwi sou mwen menm. Madanm souse m nèt. Pa jwe non, aba, ou pa ka kite moun yo fini avè w nèt non, aba. Manzè fini avè m. Non, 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 non. Ou pa wè sa menm? Lè m ap vin lòt bò a la men, de bò konsa m ap vini. Non, m sonje w te pi gwo nèg vre, bon, m pa konnen menm. Hein? Antouka, mesye, mwen m pa konn pou nou, papa. Mwen gade. Non, men ti sò, men konnen, jodi a se tou bon, tou, wè, li di li menm, yo, m kontan pou li osi, paske li kontan, men li ta tou Ou genlè bliye kiyès ki te li a. E mache, mache. Misye pa fè anyen menm. Misye pa fè anyen menm. Li pa fè anyen menm. Li pa fè anyen menm. Mesye, gade. E pase m te pase nan baz yo, m wè si m wè nou, m te ka ba nou nouvèl la, mwen m pa rete non, papa. Non, nou la, John. Pa gen pwoblèm. Pa lage nou, non. Fò n pale. M ap fè w fè konesans, wi. Fò n pale, wi, men. Bon, ou konnen, pa gen pwoblèm. Fò n pale, baz. N ap rewè, men. Ebyen, dakò. Isi, monchè, ey, Kelly di sot byen pase a madanm. Piga! Sot byen pase a madanm, sot byen pase madanm, la pou la vin di byen pase. Lè pa vin fè moun. Esplike m ba ou, pa monchè, de wè l vin di madanm byen pase ansanm avèk mwen. Ou konn sa m ap fè pou ou la menm? Ou konnen ou vin esplike m sa, monchè, n ap gentan pale sou sa menm. M pa prete non menm, paske ou konnen m sot achte ti dlo a menm, gon bagay m pral regle trè enpòtan la, ou konnen se patnè m nan k te rele m nan. La m te gentan wè ansanm avèk misye. Misye pa tèlman vle m ret nan baz twòp menm. M pa vle pou lè l reban m bri ankò. Sa k pase? Misye pa fye l, misye pa vle ret nan baz. Non, n ap gentan pale. Sa se sekrè pa m ansanm avè l, pa gen bagay m pa bezwen di ankò. Pa gen pwoblèm non. N ap pale. M ap fè yon vye ti anmize la, m prale tou wi, m pa prete non. Non, monchè, mwen m pa rete. Konprann, m prale wi. N ap pale. Ebyen degaje w. Respè pou ou. A tout sa. Ok.